Onè respè la sosyete. Yè mwen te fè yon ti videyo kote nou te pale de konsekans ki genyen lè nou neglijan, lè nou manke disiplin avèk inyorans. Jodi an mwen vle fè nou konnen tou. Èske nou konnen ke gen anpil moun ki jwi de inyorans nou paske se konsa yo fè kòb? Se konsa yo menm yo anrichi sou mank de konesans nou. Se poutèt sa gen anpil moun, plis nou pa konnen, se plis l ap pi bon pou yo. Ok? Alò, se kòmsi gen yon moun, si ou pa konnen yon bagay, ou oblije peye l. Sa vle di, le jou ou vin konnen li, se kòmsi ou retire nan sous revni sa pou moun sa. Se nòmal moun sa ap toujou vle pou w pa konnen. Ok? Alò, se poutèt sa, fò nou ouvè je nou pou nou konprann ke n ap viv nan yon sistèm, e poukisa sistèm nan kache nou kèk enfòmasyon oubyen kèk konesans, se paske se konsa yo anrichi de nou menm lè nou pa konnen yon bagay. Konnen yon bagay, gen de bagay ki sipoze gen aksè, ou sipoze gen aksè a yo, se yon dwa sakre. Men sistèm nan tèlman se yon sistèm ki mafya, ki mechan, kòmsi ki malonèt, plis nou pa konnen, li pi bon pou yo, pa pou nou. So se poutèt sa, fè li devwa ou, devwa ou pou w chache konnen plis ke w kapab, plis ke w kapab. Sitou kounye a, nou gen tout zouti ki disponib ki ban nou aksè ke nou pa t genyen oparavan. Ok? Menm lè w tande entènèt, rezo yo, yo la, yo ka yon pwazon tou, tou depandamman kijan ou itilize yo. Men, èske w konnen kounye a, avèk rezo a, avèk AI, artificial intelligence, ou ka, ann di, ok, se nòmal n ap viv nan yon sosyete. Gen de pwofesyon ou fè, fò w gen yon lisans pou w egzèse yo. Men, èske w konnen depi kounye a, ou ka kòmanse fè rechèch sou yon bagay ke ou vle aprann, e ou ka gentan kòmanse prepare tèt ou avan menm ou ale nan yon lekòl oubyen nan yon inivèsite. Avan menm ou ale, ou gen dwa, ou gentan, se kòmsi ou gentan prepare tèt ou paske gen tèlman gen zouti ki disponib. Sa vle di ke kèlkeswa sa l ye an, chache konnen. E lontan yo te toujou fè nou konprann ke pa chache enfòmasyon, pa ta, kounye a fò nou tande tout moun. Depi w wè se yon bagay k ap itil ou, ou ka aprann yon bagay de plis, tande, aprann, chache konnen. Paske l ap bon pou nou. Se poutèt sa yo kache konesans, paske lè w pa gen yon konesans, yo menm yo jwi de sa. Alò se sa m te pote pou nou jodi an.